Vil Okap ki se dezyèm vil peyi Dayiti, se yon vil touristik e kiltirèl, se yon patrimwàn mondyal. Vil sa a se yon vil ki fòme an 1670 pa yon gwoup avantirye fransè ki te gen nan tèt li Pierre Lelong, ki te batize kòm Kap Franse, se te premye non ke vil sa te pote, e se te kapital e koloni fransèz la, Sendomeng alepòk. Vil sa a, se yon vil ki toutafè espesyal e inik nan peyi Dayiti, paske se yon vil ki genyen, sou le plan espòtif e kiltirèl, ki genyen yon rivalite ki toutafè espesyal a yo menm. Se nou kòmanse pa 2 gwoup mizikal mitik nan peyi Dayiti ki se Septentrional epi Tropicana d'Haïti. Donk fanatik yo, yo rele yo Djokannèl. Donk se 2 gwoup rivalite kote fanatik yo, yo chak yo di se djaz pa yo a, se gwoup pa yo a ki pi move. Si nou pase sou le plan spòtif avèk 2 klèb, 2 gwo klèb nan vil sa ki se ASC e FICA. Donk tifozi foutbòl yo bò kote pa yo, chak yo reklame se ekip pa yo a ki pi bon. E si nou ale nan sinema, nou genyen 2 gwo komedyen ke tout peyi a renmen, ki se Jesifra Lestomak avèk Tonton Bicha. Yo menm yo se 2 kapwa kote tout peyi a renmen yo, men fanatik yo chak ap reklame se atis pa yo an ki pi bon, ki pi blagè, etsetera. Si nou ale kounye a la an ti kras pi pre nou la, nan Dejèn Jazz, e gen 2 maestro ki trè trè fò selon mwen menm, e n ap pale de Nu Look avèk maestro Arly, epi Klass avèk maestro Richie, donk se 2 djaz ki se 2 rivalite e fanatik yo yo menm tou yo di se djaz pa yo a, se maestro pa yo a ki pi bon. Donk nou ta renmen nan videyo sa pou chak moun ki pral gade videyo sa pral di nou fanatik ki ekip ou ye, fanatik ki djaz ou ye, fanatik ki atis ou ye nan tout rivalite sa yo e poukisa, kiyès ou pi renmen. Donk se sa nou pral wè nan. Se sa nou pral mande w pou w kapab fè nan kòmantè yo. Pandansetan, nou pral pran yon ti poz pou nou salye fanatik nou yo, kèk moun ki espesyal pou nou, nou rele yo sponsò emisyon sa a. Nou genyen Amilè Lucas ki li menm l ap koute nou nan lakou Petyonvil, nou salye w frè Amilè. Nou genyen Aubin Louis li menm k ap koute nou Santiago Chili, nou gen Jack Cadet, Peter li menm se Mibalè li ap koute nou, epi nou genyen Fritz Laurent li menm l ap koute nou Puente Alto nan peyi Chili. 100 nou p ap bliye salye tout lòt moun ki pataje, tout lòt moun ki kite kòmantè, donk sa rive nou, sa rive o fon di kè nou. E pandan nou ap konseye chak moun ki poko abòne avèk chanèl nou an, n ap mande w pote pou sou chanèl YouTube lan pou ke w kapab e ale e abòne avèk chanèl Louis Frantz Augustave la. Pandan ke ou menm ki vle e espesyalman sipòte nou, n ap mande w kapab voye etwal pou sipòte nou. 100 konte, mesye dam k ap viv Chili yo bwè kola choukoun. N ap jwenn li nan Napo Depo nan Chili epi nan tout lòt detayan ki ap vann li nan tout peyi Chili. Vil Okap se yon vil ki mezire 53,5 kilomèt kare. Nan ane 1793, presizeman du 21 au 23 juin 1793, vil lan ta pral konnen premye gwo ensandi l. Se yon ensandi ki te rive akoz yon afwontman ant 2 gwoup fransè, gwoup ki te pou revolisyon e gwoup ki te kont revolisyon an. An 1802, presizeman le 5 ou 6 ou 6 fevriye 1802, nan yon debakeman de yon ekspedisyon ki te gen nan tèt li jeneral Henri Christophe, vil lan ta pral boule an sann nan operasyon koupe tèt, boule kay. Aprè aprè endepandans peyi a, aprè Anperè Jacques Dessalines fin mouri, peyi a pral divize an 2 blòk. Blòk nò a, se ta prale Henri Christophe ki ta pral dirije li, kote li ta pral pwoklame tèt li kòm wa, sou le non Henri Premier. E Vil sa a, li ta pral dirije pa wa Henri Premier ki ta pral dirije li an yon bra de fè, kote ke li te erije yon pakèt gwo moniman istorik ki jodi a rete kòm patrimwàn mondyal e patrimwàn kiltirèl e touristik peyi Dayiti. Nou konnen le fameux, la fam, le fameux Citadelle La Ferrière e le palais Sans Souci, palè kote wa Henri Christophe te rete, epi san konte yon lòt gwo sit touristik ke peyi, ke vil Okap konnen, genyen se Labadi. Vil Okap tou ki ta pral frape pa yon gwo tranbleman de tè nan ane 1942, e tranbleman de tè sa ta pral kraze pratikman vil la antyè. Jan nou di ou, nou di ou vil Okap se yon vil kiltirèl e yon vil touristik pou peyi Dayiti. Nan gwo sit touristik ki mennen anpil touris lokal e entènasyonal nan vil sa, nou genyen Palè Sans Souci, nou genyen Sitadèl Laferrière, nou genyen lye fèt chanpèt yo, nou genyen aktivite kanaval epi Labadi ki li menm se yon espas prive, ki trè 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 bèl espas ki mennen anpil bato kwazè, ki mennen anpil touris nan peyi Dayiti, nan vil Okap pi presizeman. Epi, gen yon lòt gwo rivalite nan peyi Dayiti ant nèg Nò e nèg Pòtoprens, nèg kapital la. Nèg Pòtoprens ap joure nèg Okap se kòm nèg mòn, nèg ki pale mal oubyen ki pa konn pale, epi nèg nan Nò yo yo menm, yo reklame tèt yo kòm patriyòt, yo di yo patriyòt, yo di ke yo menm yo joure nèg Pòtoprens yo raketè, yo joure nèg Pòtoprens yo mafya epi krazèd peyi. Donk, e san konte, yon lòt rivalite ki gen sou Facebook la, antre Johnson Napoléon e James Pierre. Donk nou pa konnen mesye sa yo menm pou kisa y ap goumen, kisa k rivalite yo, si se Daphné Lagredelle. Sof ke mesye sa yo, yo menm, yo deside avèk, pi presizeman Johnson Napoléon, ki deside li menm pou ke li lanse yon GoFundMe, kote yo deside ranmase kòb pou yo kore majistra vil la nan kad pwòpte, yon jès sitwayen, yon bagay ke nou ankouraje tout moun pou ke w kapab patisipe nan aktivite sa a ki ap ranmase lajan pou ke yo kapab netwaye vil la e envite touris vini Okap, vini vizite vil la. Ou menm ki gen opòtinite, ki gen chans, pa neglije pou ke ou kapab vizite vil sa a, yon bèl vil, yon vil ki trè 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 chaman, yon vil ke nou dwe vizite. San konte bèl anekdòt ou di mwens bèl lwanj ke yo fè pou nèg Okap yo, fò w konnen ke nèg Okap yo se nèg yo ki renmen fanm, ki konn okipe fanm, men yo jalou anpil. E ankò yo fè konnen ke moun Okap yo se moun yo ki konn lanmou, se moun yo ki renmen moun, se moun yo ki trè afektif. Hein? Donk, nou ap mande ou nan kòmantè yo, va di nou èske se vre, èske moun Okap yo, yo konn lanmou, èske moun yo renmen moun vre, e sa nou pa di ou de vil Okap tou, n ap mande kapwa yo, vide, anvayi videyo sa pou di nou kisa nou pa di de moun Okap yo, di nou kiyès ou pi renmen nan atis yo, di nou nan gwoup rival yo, kiyès ki gwoup pa ou e kiyès ou pi renmen. Pandan ke n ap kanpe la ak videyo a, n ap ba w randevou pou yon pwochen videyo. Tchaw tchaw!